Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Guys, videyo jodi a se yon vlog. So guys, m pral, let me see, m pral sòti, so tout kote m prale, n ap pase yon jounen avè m, tout kote m prale, m ap mennen nou avè m. So guys, men kòman ke m abiye. Mwen mete yon ti rad ki konsa, ki gen de arebò yo konsa. So, men rad la guys. Epi m pote valiz la ki gen bagay mwen ladan. Men tèt la guys. Men tèt la. So, m mete yon, m pa ka leve pye m. Sorry guys, so, m ap montre nou deyò a. And then you go to the full website. And then you will have the option to do it yourself. So that's pretty easy. You will need an app or the ticket is going to be voided. Right? La m bezwen ti panye. Kote gen bagay bebe yo an ti kras. Anbarase. La konn vann yon bon ti chokola. Li gen lè fini. Ti chokola en kè. M pa achte. Chak jou Bondye mete m ap mande mari m nan chokola. Chokola, chokola, baby achte chokola. Chokola, krèm a la glas, krèm a la glas avèk yon bagay ki rele key lime pie. Chak jou Bondye mete mouche a nan travè avè m. Fò l pote pou mwen. M pa ka sòti anpè non. M pa ka sòti anpè. Sòti m bezwen sòti la. Ou kwè m bezwen savon lave. M bezwen savon lave. M pral lave douch la. M bezwen Clorox. I need a Clor. Sèlman sa m bezwen wi. Vye fab, Clorox. Epi. Sèlman sa m pa kwè m bezwen lòt bagay. Oh m bezwen yon gan. M bezwen gan. Lè m ap lave douch mwen, m mete gan. Pou men mwen. Pou m ka pa pè manyen anyen, nou konprann? Gan, guys. Sa gen 10. M gen lè pran sa gen 10 la, m pa wè konbyen sa gen. Sa gen 2 pè. Sa vle di l gen 4. Sa menm gen 10 grenn. M gen lè pran. I don't know, ban m gade kòman sa fèt. Achte fon de ten sa guys. M pa konnen. Si nou wè l pral a koulè m prale. Hey guys. M pa konn kòman m pral fè pote yo. You're welcome. 887. So. Hey. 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 Baby. Hey, baby. Hey. Hey. What are you doing? Tell me, what are you doing? What are you doing? Hey, ou bezwen antre nan kamera? Hein? Èske ou bezwen antre nan kamera? Te mete l chita dwat. Pase mwen nan kamera l bezwen antre. Hey! Hey, baby! Hey! Hey! Say hello! Say hello! di hello. Hello! Hi! Hi! Hi, my new, hi! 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 Yeah, guys. So, nou nan lòt jou. M ap fè manje. M ap fè yon diri kole ansanm avèk yon sòs kalalou. M pa renmen jan sòs kalalou a pati a. Yo gou, yo gou, yo gou anpil. But sòs kalalou a di mwen yon ti jan file. M pa konnen. Poutan, m byen kale tèt kalalou, m byen koupe tèt kalalou a. Pou sa pa fèt. Epi, m pa ka di anyen. Yeah, guys, se sa m t ap di nou. Nou konn yon bagay ki rele krevas. Ou gen krevas la kòmsi lè w fenk fè pitit, lè w ap fè, lè w ap bay tete, epi lè w fenk fè pitit la, pitit la blese tete a. M konnen moun konn genyen bagay sa lè w fenk fè pitit. Bebe m nan fin demwazèl e kounya m ap gen krevas. Guys, pwent tete m, youn nan pwent tete m yo koupe, kòmsi li koupe, w ap gade l tou wouj. Koupe, m pa ka mete foto pou nou, m pa met foto pou nou. Li tou wouj guys, epi chak pitit la pran l. Bon, menm ki li k pase ladan guys, fò m rele anmwe. Menm wi, m rele anmwe. M pa bezwen tou lè pitit sa pran l. Epi pou l ap vire tèt li agoch adwat avè l nan bouch li. Wi, nan bouch li, bagay la fè m mal anpil. So m pa konnen si li nòmal pou m gen nan lè sa. Paske avan m te gen tou piti, but m pa t gen boule konsa. Kounya la, yon doulè m genyen, tete a koupe, fè m mal anpil. M boule vant mwen wi timoun. M boule vant mwen. Ya, tete a fè m mal anpil, ok. M ap lave de twa veso la. Pou m ka separe manje. Nou wè isi, ou tèlman pa gen tan, ou di mwens, Amerika, ou tèlman pa gen tan, ou di mwens, gen moun tou ekonomi yo fè, kòmsi ekonomi bil, ekonomi dlo, ya, ou fè manje chak 2 jou oubyen chak 3 jou. Ok? Sitou si w pa gen tan, tankou mwen menm, m fè manje la, m panse m fè manje a pou 2 jou konsa. Pou 2 jou, epi m ap fè yon lòt manje ankò lè jou a rive. Ok guys, m fè manje sa pou 2 jou. Ya, m ap pale avè nou pou m kapab kenbe nou. M bezwen fè yon videyo pou m fè diferans ant vi Amerika ansanm avèk vi Brezil. So, si yon moun ta renmen m fè yon videyo konsa, so pou fè m konnen nan kòmantè lan, ok? Tout moun ki gade videyo a, poz videyo a la pou nou di m wi ou m mèt fè videyo a ant vi Amerika avèk vi Brezil pou m fè diferans lan pou nou, ok? Poz videyo a pou nou kapab di m si pou m fè l pou nou. Ok guys, so n ap wè talè. Hey guys, la nou nan yon lòt jou. M pral fè yon soti ansanm avèk bebe. Say hello baby. Say hello. Good morning. Hello. Yeah, m pral fè yon soti avèk bebe la. Guys, m ti rad sa sou li a, m mete l sou li yon sèl fwa. Men kounye a gentan pa bon. Li pa ka tache nan fout non. Yeah, nou pral fè yon soti. But kote m prale a, se nan yon biwo, ay, se nan yon biwo leta li ye. So, m pap ka filme paske lè m ap rantre y ap pran telefòn mwen, y ap pran valiz mwen, sèlman ak pyès m ap ka rantre nan pla men m konsa. Y ap kenbe valiz la pou mwen epi lè m ap soti y ap ban mwen. So, m pap ka filme pou nou. Sa m te vle montre nou kòman nou prale. Mete yon, isi, kòmsi ou pa gen pwoblèm si w pral nan yon biwo leta pou mete yon bagay dekòlte. Ok, ou pa gen pwoblèm pou mete yon bagay dekòlte. But mwen menm, m te deside konfòme m, nou konnen. Nou konnen, nou konnen jan Ayisyen parèy mwen ye. So, m te deside mete yon wòb. Sa e rad legliz mwen. Li pa kout konsa vre, guys. Epi m mete yon ti soulye. Wou, yon ti soulye. Epi m mete yon wòb, nou kapab wè. M mete yon wòb. Te di wòb la pa bon pou. Gade kamera. Wap la pa bon pou mi antò. Li pa bon pou mi antò. Li pa Afè pa l la ap regle. Nou pral sòti. Nou pral sòti. Ou pa vle m bo? Eklere a m ap bo l, ou wè jan l pouse kò l dèyè. Ou pa vle m bo? Mwen eklere kòmè ye wi. Li pouse kò l dèyè pou m pa bo l. Mwen eklere wi. Eklere l ye. Yeah guys. N ap wè talè. Ya timoun, mwen gentan vini. So, kòman bagay lan te pase? Sa m t al fè a, se te yon pyès, y ap voye l ban mwen nan 2 semèn. So guys, jan m te di nou an m pa t ka filme. Yo te pran telefòn mwen, yo te fèmen l, yo te kenbe li. Se kòmsi se nan yon airport ou ye, kòmsi yo pase valiz ou yon kote, epi lè w ap pase, fò w pase anba pòt la ki pou detekte si w gen swa zam, bagay sa yo. So, se sa k fè m pa t ka filme, ok. Se yon kote ki plizoumwen sekirize, so m pa t ka filme pou nou. Madanm nan ap dòmi, guys. Epi mwen menm m ap fè yon manje pou li la. Manje m ap fè pou li la se yon bannann. Bannann gòsbòt. Nou konnen Ayiti nou te konn manje bannann gòsbòt. Yo te konn fè l pou timoun ansanm avèk sòs aransèl. Mwen m ap fè l tankou yon bouyon, apre sa m ap blende l. M p ap met vyann non, m poko bay baby manje vyann. M gen dwa ap manje yon vyann tchake nan bouch mwen m ba li, men m poko ba l manje vyann, ok. N ap kòmanse ba li blan de poulè, apre sa pou m antre nan fwa bèf, tou sa. Ok guys, so. Oh, l ap dòmi, li tèlman cute lè l ap dòmi. Bon, m montre nou. Look. Oh my God. Oh my God. L ap dòmi. M pa pral leve l la non pou l pa ban m pwoblèm. Sòt bwa bebe fè bon timoun. Sekirite a di m gen moun ki konn vin ak timoun se nan nursing home yo fè yo ale pou y al bay timoun tete oubyen pou y al bay bibou. Mwen bebe m nan fè bon timoun, m di ke m pa ta renmen pou l bay pwoblèm paske fò m gentan rantre lakay mwen byen bonè. Paske m te leve bonè. So, al fè bon timoun. Bon timoun, li pa kriye, m kenbe l sou mwen, m retire l nan chèz la anfèt. M kenbe l sou mwen, l fè bon. Bon, I have a good baby girl. Bon timoun. Guys, jodi a pou moun ki wè m li mande m si gon lòt bebe. Vant mwen pa gwo non, but depi m mete pantalon sere m ki tache m la, vant mwen parèt gwo. Li mande m si gon lòt bebe nan wout. Gon lòt bebe? Timoun, nou pa mande m. Nou pa mande m update de planin nan. Bon, m montre nou planin. Men planin nan, guys. Planin nan pa janm bouche, li pa janm geri. M tèlman pè, men ni. Men planin nan. Sa e pwent planin nan k parèt la, wi. Pwent planin nan k parèt la. On kou l fèmen, li bouche, on kou m fè twòp efò. Nou konnen m gen timoun m ap pote bagay sa. On kou fè twòp efò, li konn ban m kout pye ladan tou. Epi, li pete, pwent planin parèt. Sa se bagay blan an nou wè a, se pwent planin nan. M ap fè on foto pou nou. Pwent planin nan. M tèlman pè bagay sa, guys, m pa konnen si l pran nan kò m. M pa konnen, m pè l. M pè l. M pè l, guys. M pè l, m pè l, m pè l. M pa konnen. Manje ke m ap blende la. Kòman sa manje? M pè bagay sa. Bondye konnen m poko pare pou yon lòt bebe. Bondye ap pwoteje m. Woo, my God! Fè ti labouyi bannann nan pou bebe. Mwen mete sèl nan manje l kounya, m di nou sa. Ya, bebe plis dèyè manje pa granmoun ke manje pa l. Ok, lè w ba l manje pa l, ou kòmanse ba li l, kòmanse ba li l. A note ke m pa t konn ba l manje sèl avan. M konn mete, kòm epis konn gen ti sèl, li pran ti sèl. Kòmsi lè w ap ba l manje, li pran 2 kiyè, 2 3 kiyè. Lè l rive yon kote, wè l ap fè Si w pèsiste ba li, l ap vomi tout sa l te gentan manje a. Men lè se ou, egzanp, si m ap fè, m ap bwè yon bouyon la, kèt. Pitit la, kote l wè m met kiyè a nan bouch mwen, se. Epi, li kouri lage kò l sou mwen. Pou m ka met nan bouch li. Poutan, lè se manje pa l, li pa vle kouche. Se goumen w ap goumen avè l pou l kouche. Men kon se pa moun, li dèyè kouche pou m met nan bouch li. Se sa k fè. M fè manje l gou kounya, m mete ti sèl, m mete ti epis pou l kapab manje. Manje pa l, pou l sispann dèyè manje granmoun. Yeah. Ok guys. Yeah guys, se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo jodi an. Nan videyo semèn sa, oubyen, I don't know, semèn sa, plizyè jou vlog. So, se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo an. Ou menm k ap gade videyo a pako abone ansanm avèk chanèl la, m ap di w pa ezite fè sa. So, sou chanèl sa n ap jwenn bèl vlog, bon bagay nèt. Pa bliye pataje l. Fò nou fè yon challenge pou nou ka agrandi fanmi an. Fòk nou agrandi fanmi an guys. Waw, fòk nou agrandi fanmi an, ok? So n ap fè yon challenge pou nou kapab agrandi fanmi an. Ok guys, so pa ezite bay videyo a yon like, pataje li pou nou ka agrandi chanèl lan, kòmante, poze m kesyon pou m vin avèk story. Nou pa mande m story time, fò m vin ak story time pou nou. So, ok, kòmante, like, pataje videyo a. So, se tout sa ke m te pote pou nou. M ap di nou a trè byento, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ciao!